Peyi Brezil ofri diferan tip natiralizasyon avèk imigran ki vini viv ladan l e ki akonpli yon sèten nonb de tan nan peyi a. Men tou, genyen de ka natiralizasyon ekstraòdinè, genyen ka natiralizasyon spesyal tou. Jodi a, mwen ta renmen pale w de yon ka natiralizasyon ki fèt pou timoun, sa yo rele natiralizasyon pwovizwa la. Ki avantaj li genyen ladan l pou timoun nan e kijan ou kapab fè sa? Bonjou la sosyete, byenvini sou kanal Mesye I TV an. Mwen se Diter Tranchant, men ou kapab rele m Mesye I. Toutfwa, si ou pase sou kanal la premye fwa, m ap envite ou abone a kanal la pou ka fè pati de grann fanmi Mesye I TV an. Aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate anyen nan sa n ap genyen pou nou pibliye. Kanal sa a, nou pale de imigrasyon o Brezil, dwa w, devwa w kòm imigran, nou pale de kesyon natiralizasyon, de travay, etc. Natiralizasyon pwovizwa se yon natiralizasyon spesyal pou timoun, pou timoun ki poko akonpli 10 an. Toutfwa, yon timoun ki vini o Brezil ki poko genyen 10 an, ou kapab rantre nan pwosesis natiralizasyon an pou li. Se yon pwosesis ki byen fasil, pi fasil ke pwosesis pa granmoun nan, paske yo p ap mande timoun nan menm kalite papye avèk granmoun nan. Jeneralman, papye ki bay plis pwoblèm se papye nou rele kazye jidisyè lan. Donk yo p ap mande l pou timoun nan. Si toutfwa timoun nan gentan gen plis ke 10 an, dosye a kapab pran plis tan, l kapab plis konplike paske yo kapab mande pou timoun sa a fè 4 an nan peyi a menm jan avèk pwosesis pa granmoun yo. Men tou, yo p ap janm mande l menm dokiman ke yo mande granmoun. Poukisa nou ap mande yon moun pou l fè natiralizasyon pou timoun? Nòmalman, lè timoun nan genyen nasyonalite brezilyèn nan, li ap jwi plis privilèj, li ap jwi plis dwa nan peyi an. Li p ap twò santi l diferan pa rapò avèk lòt timoun ki fèt nan peyi an. Anplis, li ap genyen plis aksesibilite, sa ap pèmèt li gen yon meyè enklizyon sosyal. Sa pral evite tou ke si timoun sa a akonpli 18 an nan peyi an, pou yo pa al mande l kazye jidisyè, paske ke ou majè, yo pral mande w kazye jidisyè, donk se yon bagay ki pral pran tan, nou konnen pou dosye kazye jidisyè Ayiti a kòman sa ye. Donk, se yon pa anplis w ap fè pou timoun nan, si toutfwa ou genyen entansyon rete viv nan peyi Brezil, oubyen, menm lè ou pa gen entansyon rete viv nan peyi Brezil, si timoun nan li natiralize, li kapab vwayaje ale ann Ewòp, ale yon seri de kote. Donk, si toutfwa ou gen yon moun ann Ewòp, ou ta vle timoun nan monte ann Ewòp, al wè moun nan an Frans, etsetera, pèmèt ke timoun sa li kapab vwayaje ann Ewòp, ale fè yon etid siperyè, si toutfwa ou ta swete sa pou li. Si toutfwa ou ta gen nan plan ou pou timoun nan etidye andeyò de peyi Brezil la. Kòman ou kapab fè pwosesis natiralizasyon la? Pwosesis natiralizasyon an li trè senp. W ap sèlman rantre sou sit gov.br, w ap kadastra timoun nan, w ap bezwen pyès idantite pa w kòm granmoun ki responsab timoun nan. W ap voye tout pyès idantite pa w ale. Answit, w ap voye tout pyès idantite timoun nan. Answit, fòmilè yo mande pou ranpli, timoun nan p ap ranpli fòmilè sa, se ou menm ki granmoun k ap ranpli l pou voye li ale sou sit gov.br. Se menm pwosesis avèk natiralizasyon pou granmoun nan, sof ke yo pa mande w kazye jidisyè. Pa timoun nan tou, li fèt pli rapid. Ki papye w ap bezwen pou w fè sa? W ap bezwen CPF timoun nan, rezidans li, kanè vaksen, si toutfwa li gen kanè vaksen nan Brezil, w ap bezwen histórico escolar, w ap bezwen premyè paj paspò li. Answit, w ap bezwen dokiman pa w kòm granmoun ki responsab timoun nan pou voye tout dokiman pa w yo anekse ansanm avèk pa l yo. Toutfwa, si yon moun ta vle konnen plis enfòmasyon de natiralizasyon pou timoun nan, ou kapab ale nan biwo polis federal ki pi pre lakay ou a. Y ap ba ou yon dokiman ki genyen tout enfòmasyon detaye avèk lis dokiman ke ou ap gen bezwen pou ou fè sa. Mwen swete ti videyo sa te itil ou, pataje l avèk yon zanmi oubyen yon fanmi ou konnen ki genyen timoun isit lan ki ta renmen fè timoun nan jwi de privilèj sa, byen ke Brezil se yon peyi ki gen anpil inegalite, men yon fwa ke timoun nan li genyen estati brezilyen an, m panse ke sitiyasyon an p ap menm jan kèlkeswa kote li ale a. M panse ke yo p ap janm gade li menm jan. Se la n ap mete fen nan videyo an. N ap kite yon link nan deskripsyon an pou nou kapab rantre sou sit gouvènman federal la, pou nou kapab wè tout sa yo mande, tout kòman ou kapab fè pwosesis natiralizasyon pou timoun nan. Mèsi dèske w t ap gade, n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò, swa sou paj Facebook nou oubyen sou Instagram. Sinon, n ap retounen la ankò nan yon pwochen videyo.